Sa k ap fèt? Èske w gade dènye vlog ke mwen pibliye sou chanèl la, ke mwen fè sou achte lokal, ki te fèt nan Impact Hub? Si w poko gade l, al gade l. Ebyen, gon bagay ki te diskite ladann ki te vrèman enpòtan ke m te kite pou m te kapab fè yon videyo espesyalman sou sa. Ann retounen vlog sa pou m al moutre w egzakteman kisa n te diskite ladann. Sa k ap fèt guys, jodi a la m nan Impact Hub, nou nan evènman ke yo fè chak fen nan mwa. Yo rele achte lokal. Men kounye a la, m pral pale avèk Tony Touch, li pral di m yon bagay. M deside louvri kamera, m di fò m record sa l pral di m nan. Ann ale non Tony. M ap fè bab. Ou konn sa yo di a, nèg a bab pa konn lèd. M pral kite bab mwen. Tony, ann ale, ann al nan studio a. Byen antandi, tout bagay yo pa la. Jodi a, la se jis esansyèl ki gen la, gen umbrella yo, gen softbox la, men majorite lòt limyè yo deyò. Jan m te di w la, Samuel, nou ta sipoze ka fè l la, like, ban m montre w. Ann pran egzanp ke nou te ka petèt met kamera la. Ok. Ok, nou met kamera la, epi nou t ap pran mikwo, konsa, Ayiti, nou t ap pran mikwo, nou t ap mete youn fas a fas. Like, tankou m t ap la, ou menm menm nou te ka petèt la, epi menm lè nou t ap mete mikwo a, kamera la, epi nou t ap anrejistre dirèkteman. Yep. Kounye a menm lan, epi nou t ap jis gen limyè petèt oubyen nan fon nwa a la, epi jis pou kisa, jis paske m pa ta renmen ke nou al chita nan fason konvansyonèl tankou ou chita a goch, ou chita a dwat. Ban m yon ti limyè, paske izo m ap eksploze la. Pa gen limyè anndan? Non, tout limyè yo deyò nèt. Ok, ok, ok. La, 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 c'est mieux, c'est mieux. Ban m desann nan izo a. La izo m a 500, talè a l ta 1600. De kisa n ap pale menm? Dènyèman, Tony ansanm avèk Dayi, li lage 2 videyo kote l eksplike de konsèp nan fotografi, nan videyografi. Men se yon lide ke mwen menm avèk Tony nou genyen, sa fè plis ke. Mwen menm avèk Tony Touch nou gen lide sa depi yon bon bout tan. E ou ta sipoze remake Tony Touch nan yonn nan vlog ke mwen fè dènyèman an, se yon bagay ki fèt depi ane pase, mwen te genyen pou m al rankontre ansanm avè l pou n te diskite de ide sa. Men nou pa t janm vrèman ka enplemante ide a. Oh wi, nou gen lontan, ah, m p ap ba w manti, nou gen lontan vre wi. Sa go. E pa t gen ki te fè l pa fèt. Yeah. Pa t gen ki te fè l pa fèt. Sa vrèman gen anpil tan depi n ap reflechi sou ide sa, men m te vrèman kontan Tony te deside fè 2 epizòd sou li. Ann esplike moun yo plizoumwen ide a. Petèt sa ka premye epizòd la. Oh, non, sa epizòd pilòt la. Yeah, yeah. So, guys, m espere ke nou anfòm. Mwen menm se Tony Touch, m se fotograf, videograf, kreyatè de kontni, m konn fè tutoriel sou fotografi, m fè tutoriel sou videografi tou. E nou te anvi, bon e pa anvi non, nou te vle fè yon seri de videyo ki gen rapò avèk yon seri de tèm ki gen nan fotografi. Pa egzanp, kisa izo ye, kisa flash ye, kisa speed light ye, e kisa Aperture, shutter speed. Egzakteman. M panse ke m gentan fè 2 videyo deja kote gen youn ke nou t ap pale de moun ki pa t konprann tèm photoshoot la. Ou konprann ke photoshoot la li menm se yon seyans foto, se pa yon grenn foto ki rele yon photoshoot. Paske gen moun, moun nan di w konsa ke, ah monchè m bezwen de twa photoshoot. Non, ou pa ka di sa. Lè w di de twa photoshoot, se de twa seyans foto ki ka enkli a chak seyans foto yon dizèn, yon kenzèn foto. Sa vle di, sa enpòtan. Sa vle di gen de tèm ke nou te bezwen aprann moun yo, pou lè moun nan petèt rive devan yon pwofesyonèl, oubyen si moun nan anvi antre nan domèn nan tou, pou l ka jis gentan konnen ke kèt, m pa pral di sa a devan moun, m pa pral di tenten devan moun pou moun pa al vin griyen dan. Bon, nou pa di ke tout moun fè tout konnen, nou menm tou la, nou pa t konnen. Ou konprann? Tout moun kòmanse tankou yon beginner, tankou amatè. Vwala. Men m panse ke lefèt dèske nou menm nou pa t jwenn moun eksplike nou sa yo, m panse ke gon, m pa, èske m ka di yon lacune, m pa konnen, gon mank yon kote ki fè ke nou menm nou konprann mank lan, epi nou just deside fè l, sa ap rete pou posterite a, sa ap rete pou lòt moun k ap vini yo. Monchè, kontni an egziste deja, men egziste nan lòt lang. Vwala. Pa vrèman genyen de kreyatè. Bon, yo pa anpil, si gen, petèt nou pa konnen anpil nan yo, ki deside pataje kontni sa yo sou fotografi, sou videografi an kreyòl. Petèt genyen moun ki kòmanse, men ki pa kontinye. Men kontni sa yo, yo egziste an fransè, an anglè, an espanyòl, menm sou YouTube, men an kreyòl, gen yon mank, gen yon mank nan sa. Bon, ann pa di gen yon mank. Pa gen menm. Pa genyen ditou, ditou. Non, gen dwa gen moun, gen dwa gen moun k ap fè l ke nou pa tèlman konnen. E m ka konte sou dwèt mwen moun k ap fè l yo. E m panse ke m ka pale de Frédéric Alexis, ki fè l. M ka pale de Woodley Lozama, ki Wood Graphic, ki fè l. E m kwè ke te gen Rickimage nan sa. So, m panse ke l ap enpòtan ke Samuel ansanm avè m. Trè byento, bon, byen antandi, m te gentan kòmanse sou paj pa m. Sa e premye epizòd la. Bon, sa e premye epizòd. Sa e premye epizòd kolabo a, wi, m te kòmanse sou paj pa m. Kounye a nou pral eseye fon jan pou n ka switch tou lè de moun yo ansanm, tou lè de kreyatè yo ansanm, epi tou pou n ka ba nou bon bagay pou tout moun ka aprann byen rapid. Egzakteman. Bon, kamera m, e batri m, Dichaj, w ap dichaj, w ap dichaj. Mete nan kòmantè a kòman nou ta renmen petèt ke nou rele, m pa konnen, emisyon, podcast, oubyen seri de videyo sa yo. Nou gentan gon non nan tèt nou, men ou menm, Non, m te bay yon non tou dènyèman, m te bay yon non tou dènyèman, se jis, sa pase nan tèt mwen, an defini an, but nou ka chanje l, nou ka jwenn lòt bagay. Yes. Thank you guys. Pa trè byento, sa e premye epizòd la. N ap lage l konsa. Degaje nou, bye bye. Gen ide se yonn, enplemante ide yo se yon lòt, epi kreye kontni sou lide sa, epi jwenn yon odyans pou pataje lide sa yo ansanm avèk li, sa se yon lòt bagay. Ou menm ki abòne a chanèl sa, èske w enterese a yon kolaborasyon konsa ant mwen menm ansanm avèk Tony Touch? Èske w ap renmen jan de kontni sa yo tou? Si w dakò, nou pwodui, kisa w panse n ta sipoze fè? Epi kite nan kòmantè tout sijè ke w ta renmen ke nou abòde nan videyo ke nou pral fè yo, si nou pral fè yo, si w dakò tou, fè nou konn sa. Si w te renmen videyo sa pa bliye bay yon like, abòne a chanèl la, epi pa bliye abòne a chanèl Tony Touch la tou, epi n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw! Non, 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 non.